Sa ki fè repetisyon an malad tou, la se yon vyòl. Mwen gen sè pri, yon jou gen lòt, m ap planifye yon epidemi deyò. Yè swa m te avèk yo byen ta, m t ap planifye, men yo t ap balanse. Se rezon sa ki fè ou pa wè yo aswè a. Bondye beni w. E nou di Seyè a mèsi pou gras li, mizèrikòd li. Yon moun ki pa konnen nou, non pa nou se evanjelis Pierre Joseph. E nou gen madanm, sa rive, m kapab di sa se konpayon, konpayon, e priyè, e priyè, e tout kote pase toujou la avèk nou. Sè Pierre, ti kanpe bò pare batay avè l, li pran telefòn mwen, li gentan foure men telefòn nan nan men l. Li mande m, li di m konsa ke pandan m ap sot nan gato, li te nan sizè di maten. Li di m pou m ede l avèk pas, avèk kòb gaz la paske pasòl li rete l ka mennen madanm li nan travay. Mwen menm ki kot kè m repwoche, te gon ti monnen m ba li. Epi l ap mande m kòman madanm mwen ye, kòman li pa, kòm se yon moun ki rekonèt li men se yon plan l ap jwe pou l kapab bare m. Pandan li leve kanpe sou pasòl la, toupre lakay la, epi li pwòp li met men sou pòch mwen, li gade, li ban m telefòn nan, li ban m dous la. M di l konsa, wè, ou wè telefòn sa? Si w ta al avè l, w ap gen pwoblèm. Mye ke w mete l kote w te pran l lan. Li di m foure telefòn nan nan pòch mwen ankò. Epi li di, ebyen, ban m katèl la. Epi lè m wè l foure men nan pòch mwen pou m kenbe ponyèt la, m mare ak ponyèt la. Jiskaprezan men l rete la sou sen l. Epi m bay de rèl. Lè l wè yon polis, yon avoka ki ret lòt bò a, li ap desann, gen moto konsa, epi l vole pasòl la ale. M di Seyè a mèsi. Byenke yè swa te depi nan 3 zè n ap fè priyè 3 zè, epi a 5 è di maten nou t ap evanjelize tout zòn nan. M pa t pè fènwa. Lè te Bondye te pran nou pou n kapab evanjelize moun yo nan fènwa, nan tout koridò nan gato. Epi pou ènmi an se la l t ap vin tann nou pou l al fè malè. Li pa konn a ki sa l rakonte sa kon dife. E sa k fè nou pa janm pè. Sa k fè sa jan tèm nan di a. An nou ouvri Bib nou ansanm. N ap mande ki lè l fè la silvouplè. Ki lè n gen la? M pa gen lè nan men m la non. Ki lè l fè? Ok, 8 è 46. Glwa a Jezi. Si m ta mande medam yo, avan menm. Tout branch fanmi Izrayèl yo te vin jwenn David lavil Ebwon, yo di l konsa, Nou se moun menm ras, menm fanmi avè n depi lontan, menm sou rèy wa Sayil, se ou menm ki te kòmande lame pèp Izrayèl la kote w ale. Lèfini ankò, Senyè Bondye a, Bondye w la, te pwomèt se ou menm ki pral gouvène pèp Izrayèl la, se ou menm ki pral chèf yo. Se konsa tout chèf fanmi pèp Izrayèl la yo vin jwenn David lavil Ebwon, yo pase yon kontra avè l devan Senyè a, yo fè seremoni, yo mete l wa sou pèp Izrayèl la. Seremoni yo mete l wa sou pèp la la tou, jan Senyè a te fè pwomès la nan bouch pwofèt Samyèl. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Sa tèm nan di medam? M ap gade konbyen dam k ap repete tèm nan avè m aswè a. Danyèl. Menm kote l pale nan 1 Kwonik, chapit 11, vèsè premye a 3, epi nou kapab fè fondman avèk li, w ap jwenn yo di tout branch fanmi Izrayèl yo vin jwenn David lavil Ebwon, yo di l konsa: Nou se moun menm ras. 2 Samyèl chapitre 5, li pale de pwomès ke Bondye te gentan fè avèk wa David depi sou rèy wa Sayil. E nou konnen istwa eksplike nou David se te yon òm ki pa t janm pèdi batay, li pa t janm pèdi pasyans. Kèlkeswa batay ki rive devan wa David, li toujou gen batay la. E sa k fè otè a di l kèlkeswa sitiyasyon ki prezante devan w, depi w mete konfyans ou nan Bondye, l ap ede w. E n ap di w aswè a, Glwa a Jezi. Anvan menm nou rantre nan mesaj la, la mwen chante chante avè nou. Èske tout moun la? N ap mande pa mache. M p ap kenbe w non. M p ap kenbe w anpil. Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk Rete, rete pou mwen, mèt mwen. Mwen pa pè, mwen pa Santi devan, santi devan, Jezi, rete, kenbe bagay, Bezwen rete pi prè Bondye. Nan menm tan kote kèlkeswa sitiyasyon ka rive w, si w mete konfyans ou nan Senyè a, li va ede w. Gen moun ki konn rive nan wout, yo pèdi konfyans yo. Gen kèk ti pwoblèm e w di nan tèm nan, kèlkelanswa sitiyasyon. E si m ta baze mesaj la avè w nan de aspè, nou ta di, gen konfyans nan Bondye. Konbyen moun ki gen konfyans la aswè a? Konbyen moun ki gen konfyans la aswè a? Ou di kèlkeswa sitiyasyon k rive w, depi w kwè Bondye avè w, l ap ede w. Men pou Bondye ede w, fò w rete prè Bondye. Fò w apwoche lakay Bondye. David, Dye te fè l yon pwomès. Si m ta site kèlke òm, Dye te fè pwomès avèk Abraram. Dye fè pwomès avèk David. Gran pwomès li avèk Abraram, li di l l ap fè l vin yon gran nasyon. Li fè David pwomès lan depi sou rèy wa Sayil. Samyèl gentan pwofetize sou pwomès la. Li di, men sa David pral ye. E istwa a rakonte nan branch fanmi wa a vin mouri wa, li vin chèf pèp Izrayèl la. Men Bondye te gentan pwomèt li. Gen yon bagay ki te rive wa Sayil avèk David. Lè m ap li nan istwa, yo esplike nou yon kote David al nan yon batay avèk wa Sayil. David tire 10 000 sòlda, 10 000. Wa Sayil tire 1000, li di, o, pèp la depi nan wout ap parèt bò kote David, yo kontan, y ap chante. Gen yon jalouzi. E se sa fè aswè a m ap di yo, nan sitiyasyon w ye a, pa kite lanvi, pa kite jalouzi, pa kite anbisyon, pa kite tantasyon fè w pèdi pasyans ou nan Bondye. M konn ap swiv kèk nouvèl, pandan nèg la konn rive yon kote, m t ap gade yon nouvèl ki kote fi a nan kay la avèk nèg la, l al travay, epi l pa jwenn anyen, li kite malere a, l al pran yon nèg sou aparans, epi nèg la pran li retounen lakay li san anyen, men Dye pral leve li. Aprè yon nonm de tan, dam sa wè se nèg la pou l al vin jwenn, paske li te kite l pou move lavi. M pa konn nan ki sitiyasyon w te ye ki fè w kite Bondye. M pa konn nan ki sikonstans ki fè w fè bak lakay Bondye. M pa konn nan ki sitiyasyon w te rive ki fè w te pèdi lafwa w nan Bondye. M pa konnen nan ki sitiyasyon w te rive ki fè ou te di, bon, m p ap ka kenbe ankò. Men, otè a di, tèm ou an di, kèlkeswa sitiyasyon, si w rete, ou kenbe lafwa w, ou kenbe konfyans ou nan Bondye, Dye ap ede w. Pou Bondye a ede w, ou bezwen rete lafwa w, kenbe lafwa w, kenbe konfyans ou, kenbe pasyans ou. Gen yon otè ki di, La patience est amère, mais son fruit est doux. Sa m jwenn lakay David, li pa t janm pèdi pasyans nan batay. E pandan Dye te fè yon pwomès depi lontan a David, li nan lame a, li pa t gen anbisyon pou l te moute wa avan lè. Kèkfwa ou wè moun, li pa tann Bondye fè sa l ap fè avè l la. Li pa gen tan pou l tann Bondye. Gen kèk demwazèl, yo tèlman pa gen tan pou yo tann Bondye, yo kouri al lage kò yo. Kèkfwa, si Bondye pa fè gras, vi yo gaspiye. Aswè a m vin di w, ou bezwen pran pasyans. Nan pasyans, ou ka genyen batay la. Nan pasyans, ou ka pote viktwa. Men gen yon bagay ki pi konsekan lakay David, li te toujou ap danse, li te toujou ap jwe, li te toujou ap lapriyè. Nan sitiyasyon w ye a, kle batay la, kisa l ye? Lapriyè. Si ou di w ap mennen yon batay, ou pa nan lapriyè, ou pral pèdi batay la. Si ou di w ap mennen yon batay, ou pèdi lafwa, ou pral pèdi batay la. David pa t janm lache lapriyè. Epi sa m renmen lakay David, istwa a rakonte, li pral nan batay, li pral li pou. Pandan yo fin koute lwa, glwa a Jezi, selon 2 Samyèl chapit 5, li di konsa ke se te moun ras, menm fanmi avèk ou. Se sa yo t ap di depi lontan. Depi lontan, menm sou rèy Sayil, se ou menm ki te kòmande lame pèp Izrayèl la. Petèt jodi a, m pa konnen ki sa Bondye ba w, ou ka gade l twò piti nan men w. M pa konn ki travay Bondye ba w aswè a, ou ka kè lage l yon kote, ou di sa twò piti nan men m. Se la ou ka lapriyè, lapriyè Bondye, paske ou pa konn ki pwomès Bondye gen avè w. Petèt gen yon pwomès n ap tann. Ki pwomès Dye fè avèk legliz li a, menm jan l te fè yon pwomès avèk David, li fè yon pwomès avèk nou. Nan batay w ap mennen an, nan lit w ap mennen an, nan konba w ap mennen an, èske w ap tann pwomès la? M ta mande chak moun ta di, chak moun te ka di mo sa youn avèk lòt, èske w ap tann pwomès Bondye fè avèk ou? Èske w ap tann pwomès la? Èske w ap tann pwomès la, jèn gason? Jèn fi, èske w ap tann pwomès? Di sa non! M ta renmen wè asanble a ap di sa. Fò yon ti leve di kanpe, gade yo e di, èske ou dakò pou tann pwomès la? Èske w santi w ap tann pwomès la? Èske w santi, malgre sitiyasyon k rive, malgre sa k rive w lakay la, malgre sa k rive w la nan travay la, malgre sa k rive w nan fanmi an, malgre sa k rive w nan asanble a, malgre sa k rive w avèk sè a, malgre sa k rive w nan koup la, malgre sa k rive w nan koral la, malgre sa k rive w nan dam nan, èske w ap tann pwomès la? Èske w gen yon vizyon de pwomès la? Èske w santi batay w ap mennen an toupre pwomès la? David, pandan l ap batay, li toujou prè pou l genyen batay la. David pa t janm lache. David pa t janm kòmsi fremi. David pa t janm frèt. Sa m renmen lakay David, kè David toujou kontan. Lè David ap chante, lè moun pa yo al batay, ou wè l leve kanpe, l ap danse, l ap danse, l ap jwe mizik li, l ap fè kè l kontan, l ap adore Bondye. Gen moun, lè pwoblèm nan vini, yo lage kò yo yon kote, yo mache rakonte moun sa k ap pase lakay yo, san yo pa rann kont a ki moun pou pale. A ki moun ou pral konsilte? Ki moun k ap pote pwoblèm nan pou ou? E gen moun ou pral rakonte sitiyasyon nan, l ap dekouraje w, o l ap mete w nan lari, o l ap vann ou. Gen yon moun pou pale aswè a nan sitiyasyon w ye. Gen yon moun pou konsilte nan sitiyasyon w ye a. Gen yon moun pou pale avè l nan sitiyasyon w ye a. M pa konnen nan ki sitiyasyon w ye aswè a. M pa konnen sa k ap ravaje lakay ou. M pa konnen sa k ap pase nan lavi w. M pa konnen sa k ap pase nan panse w. Labib fè m konnen nan pwomès li fè avèk nou, legliz, se Jezi ki Li di, l al prepare, l ap retounen, men l ap vin chache moun ki fè volonte a. Konbyen moun ki nan volonte Bondye aswè a? Nan pwomès ou ak Bondye a, èske w nan volonte l? Èske nenpòt ti bagay pa fè w bliye volonte Bondye? M pa konn, petèt asanble a ka gen anpil moun la chita, men konbyen moun ki nan volonte Bondye? Èske nenpòt ti bagay pa fè w fayi? Èske nenpòt ti bagay pa fè w tonbe? Èske pa nenpòt ti bagay pa fè w nye Bondye? Èske nenpòt ti bagay pa fè w lage pye Bondye? Gen moun nan te mèt gen 5 an, gen 10 an, 15 an nan levanjil, nenpòt ti sikonstans ki rive lakay li, li gentan tonbe plat. Fanm vanyan. M te wè yon jou fanm vanyan se te Estè. Estè te vanyan. Pandan li te nan lakay wa a, epi li tonbe nan yon sitiyasyon. Pandan Aman pral pote mesaj la ba li, li di li p ap ka rantre avèk rad sak nan lakou a. Ebyen, Estè a mande w a pran moun pa w yo pou al fè jèn. Men byeneme, gen de bagay ou genyen, si w pa lage kò w atè nan yon ti kwen pou pran yon 30 minit, pou pran inèdtan avèk Bondye, gen yon bagay ou bezwen, gen tan kote w rive lakay Bondye, si w pa chache mete w an koneksyon ak Bondye, ou p ap ka genyen batay la non. Ah, se souvan yo di, batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kan? Batay la se pou Letènèl, rete an silans. Nan sitiyasyon w ye a, nan sikonstans ou ye a, si m ta poze asanble a kesyon aswè a, èske nan batay w ap mennen an, avèk pwomès ou genyen an, èske w ap reyisi? Nan pwomès la gen egzamen ladan l. Petèt Bondye t ap fè kèk egzamen avèk David nan tout batay li fè ak David. Li pral mete David wa, men li gen kèk egzamen l ap fè avèk David nan batay yo. Men David pa janm dekouraje. Èske w la avè m, medam yo? Èske w la avè m aswè a? Gloire à Jésus. Gloire à Dieu. Yo di, se konsa tout chèf fanmi pèp Izrayèl la, yo vin jwenn David lavil Ewon. Yo pase yon kontra avè l devan Senyè a. Li fè seremoni. Ki kontra w gen ak Bondye aswè a? Ki kontra w gen ak Bondye? Nenpòt ti bagay fè w deplase. E ou gen yon kontra ak Bondye. Ou menm gen yon kontra ak Bondye. Gen yon bagay mwen di, gen moun mwen ka gen salitasyon avè l, men m pa ka gen relasyon avè l. Pou ki rezon? Kontra m ak Bondye, relasyon m ak Bondye. Gen kèk m pa ka chita nenpòt kote avè w, m pa ka chita nan nenpòt blag avè w. Sèlman m ka konseye w, sèlman m ka di w kote a deplase, men m pa ka nan fwote kò pou kole avè w, paske mwen gen yon kontra ak Bondye. M pa konnen si w konnen ki kontra, men David te gen yon kontra Bondye te pase avè l. Pandan yo mete David wa, pandan m ap li, mwen wè nèg la ap dire prè 40 ane ap dirije. Li fè 30, li fè 7 ane pandan li rive Ebwon. E lè l t ap ale nan peyi sa a, yo di li pa t kapab rantre nan peyi sa a pou l al fè batay sa a. Gen yon pakèt moun ki te avèg, je pete, ki gentan ranje kò yo, di, Se pa David k ap vin rantre la a. E sa fè gen kèk plas Bondye pral mete l, epi gen moun k ap di, A, e pa entèl k ap vin pran plas la. Se pa entèl k ap vin chita la a. Se pa entèl k ap vin antre la a. Èske w konn ki pwomès Bondye te gen avè l? Sa k renmen lakay Bondye, Bondye pa janm fayi nan pwomès li. Depi Bondye te gentan fè w pwomès la, l ap reyisi kan. Depi Bondye te gentan pase pwomès la, gentan di w men sa w pral ye, ou mèt tann. Men, ou bezwen rete nan volonte Bondye. Ou bezwen rete lakay Bondye. Ou bezwen pa chita lakay Bondye. Si Bondye ba w siye ban, siye ban. Di li gade, gade, mete w nan siye ban. Menm lè yo te imilye w, siye ban, tande. Menm lè yo te imilye w, gade, ranmase ti fatra nan lakou legliz la. Se gen moun Bondye mete se fatra l mete l ranmase, mache djòb bò m ba w. Men Letènèl pral retire l nan fatra. Sa m renmen lakay Bondye wi. Lè Bondye pral fè w moun, li mete w byen ba. Men jodi a w pa dakò pou ba. Fò w moute byen wo. Lè w moute wo, Letènèl di mesye l kwaze pye l, gade mesye. Gade l konnen se yon bagay. E sa fè aswè a w bezwen desann. Ou bezwen panse pa trepase nan ou menm. Ou di Seyè, si mwen m ap monte fè m desann. Fè m desann byen ba. Fè m koube m lakay ou. Fè m desann mwen. Paske lè nou monte wo konsa, nou konn pèdi gras nan pwomès n ap tann nan. E pou arive reyisi ak pwomès la, fò w chache gras. David te gen gras. David te jwenn gras lè l te gen gras. Yon nèg vanyan. ke David rive yon kote, li tonbe. M kapab konprann sa. Lòm, Labib di malè a lòm ki se konfye an lòm, beni swa lòm ki se konfye an Bondye. Ou kapab, nenpòt ti bagay ka fè w fayi. Men, gen yon bagay ki rele sa yo rele konsyans. Sa Dye te jwenn lakay David, li te jwenn kon? Konbyen moun ki gen konsyans la? Lè yo konnen yo nan yon lit, yo konnen vre gen yon bagay ki pa byen mache lakay Bondye. Gen yon bagay ki pa byen mache lakay mwen, sèvitè, ede m priye. Sèvant, gen yon bagay ki mal mache lakay mwen. Se sa m renmen nan konsyans lan. Paske lè w di yo lage kò w epi yo di ede m priye, gen yon bagay bezwen Bondye ranje avè m. Gen kèk bagay Bondye gen kèk kote, nan kèk plas Bondye bezwen mete w, men gen yon bagay l ap chache ranje avè w. Gen yon bagay l ap chache regle lakay ou. Gen yon bagay l bezwen ranje. E menm jan medam yo, lè w rantre, menm lè mari a antre nan kay la, li jwenn bagay gaye nan kay la. Gade li santi li mare, paske li ta renmen jwenn kay la pwòp, li ta renmen jwenn gade kabann nan byen ranje, paske li santi chanm nan fre, li santi gade lè l chita sou kabann nan, li santi l fyè. Se konsa Bondye ye, lè l rantre lakay ou, li vin chita, li bezwen pale avè w pou l santi l byen, li ta renmen jwenn kay la byen ranje. Kèkfwa kay la mal ranje. Gen kèk ti bagay Bondye bezwen ranje. David tonbe. Otè a di David te transgrese lalwa. Men Bondye fè David gras. Menm jan Bndye te fè David gras, li ka fè w gras aswè a. Sa m renmen nan lakay Bondye se menm jan l pral di nan 1 Pyè 3 vèsè 9, l ap pran pasyans avèk nou pou nou ka tounen vin jwenn li. Konbyen moun ki ta renmen tounen vin jwenn Bondye aswè a? Nan pwomès ou a, li pa bliye pwomès ou a. Di piske se Bondye ki te fè w pwomès la, li pa bliye w. Men tounen vin jwenn Bondye pou pwomès la ka akonpli. An nou di, tounen vin jwenn Bondye pou pwomès li te fè avè w la ka akonpli. Konbyen moun ki ta renmen pwomès li ak Bondye akonpli la? Konbyen moun ki ta renmen Bondye akonpli pwomès li nan li? Petèt pwomès la ka pase yon ane, li ka pase 2 ane, li ka pase 3 ane, li ka pase 4 ane, men li gen yon lè pou l akonpli kan menm lè w te tonbe, David ap di, Bondye, aie pitié de moi, dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de honte. Konbyen fwa w konn al kote Bondye pou di, Seyè, m gen yon ti bagay ki pa bon nan mwen, m gen yon bagay ki pa ka regle nan mwen, m gen yon bagay m konn renmen fache fasil, m se yon moun ki pa ka sipòte moun, m se yon moun ki lè m rete, m toujou doute lakay mwen, m gen yon ti bagay kanmenm. Ou pa ka pa gen yon ti bagay ki pa mache. Sa Bondye bezwen, li bezwen wè nan ou sa k pa mache byen an. Bondye te jwenn David. E sa Dye di wi, mwen jwenn yon nonm selon. Èske w pa ta renmen fè zanmi ak Bondye aswè a pou l jwenn ou? Bondye pa bliye pwomès li avè w. Yon moun ki kwè aswè a Bondye bliye pwomès li avè w. Kèlkeswa sitiyasyon w ye, Bondye pa bliye pwò. Kèlkeswa jan w ta ye, Bondye ou mèt vini jan w ye. Vini jan w ye a, Bondye ap akonpli pwomès li, l ap fè w gras. Ata gras la pa ko fini. Yon sèl bagay m ap di w aswè a, pa kite gras la fini. Paske li gentan, Jezi gentan fè gras. E sa lè l di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Papa, lè pitit yo va fè peche, ou va ba padone yo sèt fwa sèt fwa, 77 fwa. E pandan Jezi ap prepare plas la, epi ki ti bagay ou fè, ou rekonèt konsyans ou di kè, m pa t dwe fè sa, m pa t dwe nan eta sa, m pa t dwe nan pozisyon sa, men m pran konsyans, Senyè, fè m gras, koule atè. Gen de gras, gen de pawòl ke nou lakay Bondye, ou moute mòn, ou lage kò w, ou rele anmwe, Letènèl, anmwe Letènèl. M santi depi m te peche, depi m te timoun, m vin jèn fi, nan laj mwen ye a, nan kounye a m gen 40 an, gon peche m te fè pandan m te lakay manman m, gon peche m te fè pandan m te demwazèl la, gon peche m te fè pandan m te jèn gason an. Genlè se sa ki bare pwomès la, ki fè l pa ko ka akonpli, epi gade pou wè. Aswè a, kèlkeswa sitiyasyon ye, kiyès ki la pou ede w? Bondye la pou sa, pou l delivre w. Men ou bezwen rekonèt sitiyasyon w nan Bondye. Pa gen anyen Bondye pa ka chanje lakay ou. Pa gen moun Bondye pa ka chanje, tande. Pa gen moun Bondye pa ka fè tounen yon lòt moun. Men se rekonèt sitiyasyon w ye a, pa ka, dèske w lage w bay Bondye, dèske l kenbe w kay Bondye, li p ap kite w sèl. L ap toujou pwoteje w, l ap toujou kenbe w. Gen kote Bondye sòti avè w, li sòti byen lwen. Pa gen yon moun ki la pou di m Bondye pase nan yon kote avè w. Men l ka repare w. Sa m renmen lakay Bondye, li repare nou. Pa gen moun li pa repare. Se nou k ap gade sou sa moun nan te fè, men Bondye ka repare w nan kèlkeswa sitiyasyon w ye, li ka repare. Kèlkeswa sikonstans ou ye, li ka repare tout pou bagay li te gen avè w la, epi pou pwomès la akonpli. Aswè a, se pa menm ak pwomès li te pase avè w yo, pwomès li gen avè w la, ti pwomès li te fè avè w la, ou bezwen l akonpli. Li fè yon gwo pwomès avè w, se sa li pwomèt le syèl, lavi etènèl l ap ba ou. Men gen pwomès li te gentan fè avè w deja, li di, bon, kanta m ap ba w kay. Kanta vwayaje, m ap fè w pati, m ap fè w tounen. Ou te bezwen wè, ou wè sa ki la, e lè l te fè pèp Izrayèl la, li fè pwomès pou l wè latè pwomiz. Li di pèp Izrayèl la, li, m ap fè w antre nan yon peyi. Yon peyi pa pou m ap pran l ba ou. Li ba li, li pa bay pèp Izrayèl, li pa bay pèp la, li pa ba li, li ba l Kanaran kòm eritaj li. Èske se pou Izrayèl li te ye? Èske se pou Izrayèl? Men kèlkeswa sa w genyen aswè a, se paske Bondye te gentan konfye w l ap ba ou. Pa dekouraje, men tann Bondye. Konbyen moun ki pap dekouraje ak lavi yo? Jèn gason pa dekouraje, jèn fi pa dekouraje, adilt pa dekouraje nan Bondye. Kèlkeswa sitiyasyon ye, si w kenbe fèm nan Bondye, w ap pwomès ou a ap akonpli. Ke Bondye beni w.